ye, nou konn kijan pou nou mache avè yo, nou konn kijan pou nou fonksyone avè yo. Nou konnen N ap tolere yo konsa. Egzakteman. Atravè sa y ap di, ou konn kijan pou reyaji. So, sa pa yon pwoblèm pou mwen. So, mwen menm, jiska mentnan, m pa satisfè kòmsi de sa ke mwen menm mwen vo e ke m ap jwenn nan kominote a. Waw! Yeah. Paske, non, m se yon nèg ki wè lwen anpil. M se yon nèg ki wè lwen, kòmsi rèv mwen yo, yo anpil. Ou konprann? Tony, a ki moman nan karyè w pandan w ap DJ epi ou santi Tony Mix, Tony Mix, je dirais, pran yon anvòl, epi l di, kèt, Tony an pa menm Tony an ankò. Kisa k deklannche, kisa k fè w santi sansasyon sa? Se nan yon afich ou sot fè, se yon atis ki rele w pou yon featuring, paske ou fè avèk plizyè gwo atis, ou patisipe sou Nu Look, ou fè avèk 5 lan, youn nan pi bèl mizik 5 lan genyen. Pou n site sa yo sèlman, anpil kolaborasyon, kilè ou santi Tony Mix crossover? M santi Tony Mix crossover nan Bob Sinclair, Taraz. Se te Frédéric Rousé ki t ap òganize l. Se te BPP Event. E epòk ke moun yo t ap kritike m de fè Wana mache, ki pa t mizik mwen, ki se mizik Monsanto, e ke m se yon envite sou mizik lan. Mizik lan te fè siksè. Men lefè ke Tony Mix vin chante sou li, li vin fè yon plis siksè ke sa ankò. Egal, lè nèg yo te afiche m nan pwogram sa, se yon pwogram ke m p ap janm bliye. M gen tout screenshot yo sou database mwen, m p ap janm bliye sa ditou. Kòmsi gen de nèg ki t ap fè de tweet, oh Tony Mix nan Taraz, oh Tony Mix nan Bob Sinclair. Ki vle di se yon fason kòmsi pou yo minimize Tony Mix pral vin di betiz, Tony Mix pral fè wana mache, la pa la m. Brother, sa k fè siksè pwogram nan se fè wana mache. Imedyatman ke m monte stage, tout piblik la deklare, yo, we want Tony Mix. Epi lè Bob Sinclair di, yo, who's this guy? Kiyès misye ye? Epi gen moun ki di, yo, this is Tony Mix, the Haitian DJ, bye. Yo, m pa menm gen kontak a misye pou m te pale avè l, paske misye te vle pale avè m. Nou te ka menm travay ansanm. But ou konnen, a lepòk, nèg pa t twò eklere. Eklere. Nèg pa t twò nan nivo sa, non de di. Ou la? So, yo di, a, misye sa, misye pa mal, non. It's okay. So, lè sa, m pa t gen kontak a misye, but right now, sa pa ka fèt ankò. So, se youn nan moman ki te vin santi ke, yo, mwen vle mete plis estrikti nan karyè m, mete plis bagay nan mwen, kòmsi pou m avanse. Se aprè pwogram Bob Sinclair lan nan Taraz, epi, yo, this is Tony Mix today. Tout sa k ap fèt nan Tony Mix, estrateji, èske Tony Mix gon staff dèyè l, oubyen Tony Mix gen ide yo, staff la ede l egzekite yo? Non, nou gon gwo staff. Yon gwo staff. Nou gen yon manager serye ki se Wisner Jean Baptiste, aka Carl Henry, se misye, m ka di si jodi an la, m ka la, m fè des économies, se gras a misye, paske misye ede m jere l. O debi, m te wè Tony Mix lan se pou le plaisir, enjoy a zanmi, vire, monte, desann, bwè, ti fanm, chill, bagay. But lè misye vini, misye mete yon estrikti. Men o debi, m te di, ah, twòp estrikti, man, m pa nan tout bagay sa yo, bagay. But jounen jodi a, man, ti jan malalèz a bagay sa yo, twòp prensip. Jounen jodi a, m p ap ba w manti, m renmen misye anpil. Wisner Jean Baptiste, manager m, Carl Henry. M renmen misye de tout cœur. Epi m renmen tout ekip mwen. Epi nèg yo di, yo, men kijan pou ale. Men debi an te difisil, paske gon jan n te kòmanse, se chill, peye m la, depanse, rele entèl, depanse, chill, bagay, al nan klèb, depanse, pran ti fanm, monte. Jodi an, non, something different. W ap fè yon lòt bagay. Yeah. Vwala, Blondedy, n ap rive sou ou, wi, paske Tony Mix lan, wi. Oh, pala Tony. Alò, Blondedy, depi kilè w ap obsève Tony? E, piske ou la tou, ou te prezan, kisa Tony te premye fè k rive sou ou, Blondedy? Bon, pou m onèt ansanm avèk ou, Tony, se pa t yon moun ke m te konn swiv vrèman. M pa t vrèman kòmsi branche. Ou branche Tony Mix. Mwen pral vin branche de Tony Mix, se lè m te gen pou m al Chili avèk Tony Mix. Ou sonje pwogram sa, Tony? Yeah. Yo te rele m pou m al Chili avèk Tony. M kwè pa t 2019 oubyen, je crois. 2019? Ouais, 2018 ou 19. 18 ou 19. Yeah. Paske mwen, m t al an 2017. Ou al an 2018. Yeah. Yeah. So, yo vin rele m pou mwen te ale Chili avèk li, epi m te, a lepòk, m te gen yon bagay ke m t ap regle, m pa t kapab ale. So, kounye a mwen pa ale. E se jou sa m pral konn kiyès ki Tony an, m di. E se Tony kraze teyat. Chili. Men èske pa t gon lòt moun ki t ale? Sa pa gade m non, Tony. Te gon lòt moun ki t ale? Tony, te gon lòt moun ki t ale? Depi m pa t ale, sa pa gade m, pa gade m, pa, entèvyou sa la m ap vin pale de lòt moun la menm. Gade, rewind. Rewind Selecta. Rete nan liy man mwen, silvouplè. M ap pale de moun la menm. Ann avanse. M pa t ale, pa t gen lòt moun ki t ale. Li sou men li, papa. Ann avanse. Yeah, so, m pa t ka ale, epi se lè sa, m pral vrèman fokis sou moun ki Tony an. Jan ke mwen wè sware sa dewoule, m di, yo, m rele manager a, m di, kèt, man, si m konnen m te fè gig la. Li di, m te di w ale. Bon, m pa t di w pou ale. M di, chè, m pa t konnen. Se depi lè sa m vin ap swiv Tony. Ok. Epi m di, wow, misye gen anpil talan, li vrèman, menm lè l jwe avèk yon lòt moun, menm si moun nan pa gen talan ditou, l ap fè w byen pase. So, se a respekte yon moun ki ka fè yon moun byen pase nan tan pa l, e lè moun nan pou kont li, ou ka wè diferans lan, se yon moun ki gen talan. Period. Lè w ap gad Tony, Blondedy, kisa ou wè Tony gen lakay li kòm moun k ap entertain moun, ke w gen tou lakay ou? Ki pwen komen ou santi nou gen? Nou se de fòkè, man. De fòkè. Non, mi di sa. Nou se de fòkè. Yo. Blondedy, men m ka di sa. Lè yo pale, men m ap di sa klè. M di m santi nou ti jan ba, Guy. Oh, non, men m bese volim nan pou l pa fè distòsyon nan kas la. Ok, ok. E sa m te konn ap tande de Blondedy, m te konn di, I don't like this girl. Trust me. M pa t renmen w vre. Ou konn rezon ki fè m pa t renmen w? Sa k te konn ap vin nan zòrèy mwen. De feedback. Men, pa janm jije moun sou aparans. Ouais. M te konn di, kèt man, yo, I don't like this girl, man. M toujou tande gen moun k ap di, yo, fi sa this, fi sa that, bla, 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 bla. M fè 3 jou bò kote Blondedy. Nan ki okazyon? Nan ki kontèks? E Bay madanm a misye, sa w Non, pa fè sa. Di pa fè frè m. Ou nan imigrasyon, nou menm nou an vwayaj. Bon, pa wè sa Guy ap chache, nan ki kontèks? Bon, nan ki kontèks ou te ye? Gade, yo, lè m ap tande sa yo di de Blondedy, m di, kèt, man. I don't like this girl, man. M pa bezwen konnen, I don't like this girl. Wi, ou pa renmen l. But, lè m gen sè m ki se Lisa Marotier. Lisa, shout out to you, mon amour. Yes, that's my baby. Di Lisa, di Lisa, thank you. Yo, Lisa parèt sou mwen, sa se grann sè m. Se yon moun ki toujou la pou mwen. Lisa parèt, Lisa kenbe m nan kòlèt. Li di m, yo, brother, e ou gen tèl bagay pou fè. M di Lisa, pa ban m presyon, pa ban m presyon. Ba Lisa di, yo, m pa la avè w. Mwen di, sè m, m poze. Li pi gran pase w? Yeah, m poze. Epi apre, m di, ok, Lisa, pa gen pwoblèm, ok, bla, bla, bla. But, m fè 3 jou bò kote Blondedy. E ou dekouvri yon lòt moun. She's a good person. Ouais. M ka di sa. Thank you. M ka di sa. Anpil bagay kòmsi y ap di de yon moun. Gen nivo w rive nan lavi, si w pa bon, ou pa gen kras mwayen pou fè w rive la. Non. Si ke ou pa viv bò kote moun nan, gen de bagay kòmsi y ap di de moun nan, w ap kwè l. Mwen menm, m toujou di sa. M pa nan kan. M pa, I'm a businessman. M rele Blondedy pou n fè biznis, li fè biznis avè m. Whatever lòt moun nan rele m pou n fè biznis, m fè biznis avè l. Mwen, m pa nan klan, kòmsi klan sa, Tony te la. Non, m pa nan klan. Èske ou gen bagay dirèk ou ka di de Blondedy Ferdinand, m te poze l kesyon an pou m ka di sa. Non, paske, non, tande, tande. Imedyatman ke moun nan la, li di w gen de non ke l pa vle site, fò w respekte sa. Non, m pa vle nou site non, men kisa w wè l gen lakay li ke ou menm ou wè w gen lakay ou tou? She's a good person. Pou rezon ki fè m ka di sa, e Blondedy kòmsi konn kijan pou l viv a moun. Pandan m pa konnen l byen, men pandan 3 jou m fè bò kote l, m ka wè sa. De moun k ap rele l nan telefòn ki gen pwoblèm. Jan l reyaji. Moun ki nan antouraj li gen pwoblèm. Sa l gen pou l fè pou tèl bagay. Yo, m di, kèt, man. Fi sa se yon fi. Yo, si w ap tande sa yon moun ap di de li, ou ka pran l pou move moun. Men se pa sa li an reyalite. Se pa sa li an reyalite. Men fòk ou bò kot moun nan. Alò, Tony, m te bezwen gade sa depi kilè yonn kòmanse wè lòt, men ou menm pèsonèlman, ou grandi, ou pase plizyè etap nan karyè ou. Lè w fèk kòmanse, ti pwoblèm pèsonèl, ti pwoblèm familyal, ti pwoblèm ekonomik, ou pridan, ou pè tou, pè di siksè a, ou anvi kenbe. A yon sèten moman, lè siksè a konfime e ou gen yon sètèn stabilite, non sèlman sou le plan popilè, men osi sou le plan ekonomik, èske ou pa santi misyon w chanje kòm moun ki popilè anndan peyi? Egzakteman. Kòmsi ou ka wè Tony Mix 2010 a nos jours, se pa menm langaj la. Se pa menm tèks, se pa menm mizik, se pa menm beat. E se pa menm reyaksyon atravè de fanatik ki bay aksyon sou entènèt la. Lontan, Tony te toujou nan reponn moun, joure, te toujou nan zen. But, ou ka wè jodi a gon gran diferans. Paske m se yon moun ki grandi. Ou santi w bokou plis an pè ak tèt ou, ak anviwònman ou, e gen yon pakèt bagay y ap di, lè w ap gade tèt ou, wè yo pa ou ditou, epi w di pa lapèn. Non, paske m gon staff. Staff lan di, yo, avan ke ou wè sa yo di a, men sa yo di, keep calm, pa reponn. Lontan lè yon moun pale avè m, m ap reponn ou. E vrèman enpòtan, wi, lè w gon moun bò kote w ki pou di w kanpe. Ou gen, yo, m gen team chanpyon. Sa se fòs mwen. Se li menm ki Tony Mix jodi a. Paske m gen de nèg k ap di m, yo, pa reponn. Dèfwa m konn di, non, fò m reponn. Nèg la di, yo, ban m telefòn ou. M toujou di sa, ou ka gwo atis, ou plen lajan, ou plen talan, ou plen moun dèyè w. Imedyatman ke nan ekip ou, ou pa gon moun, ou ka tande, ou pa anyen. Amen. W ap bay konsèy? Fòk ou gon moun ki ka di. But that's true though. Yo, Tony, ou p ap ka fè sa non. M di non men, m ap fè l paske m se Tony Mix. Ou p ap ka fè l. Ou wè si w fè l, w ap ret pou kont ou. Lè m reflechi, m konn, pèdi moun sa. M pa vle pèdi moun sa yo ki nan antouraj mwen, m di ok. M bay vag, m depoze telefòn nan. Epi m pa reponn. Paske on tweet m konn fè konn kraze sistèm nan. Gen de tweet ke m konn vle fè, m di, Western, sa w panse? E Electric, Don Jizzy, Dominiken, Wous, Ti Mako, sa n panse? E nèg yo di, yo, e, pa reponn. M di, ok. Epi m depoze telefòn mwen. Defwa nèg yo pran telefòn mwen, yo log out nan ni Twitter, ni Instagram. Jis pou m pa poste, epi m di, ok, it's ok. Apre 2, 3 jou, yo rekonekte, epi m poste. Men, depi ke ou se yon atis, ou pa gen yon moun nan staff ou, ou ka tande, ou panse se ou k di, se ou k dat, men monte w, men tonbe w. Voilà. Alò, Blondedy, m pa konn si w gon bagay ou ka rancheri sou sa, paske w se youn nan moun ki pran anpil kritik sou entènèt la tou, kote moun y ap kritike, pafwa ou ret lakay ou, ou kriye a fanm ou, a zanmi w, ou plenyen nan telefòn, ou hurle menm. Yeah. Bon, sa Tony di an, se sa ke li ye, paske si w pa gon moun ke, resaman sa fèk rive m la, sa poko menm gen yon mwa depi sa fèk rive m. Gon moun ki t ap di yon bagay sur les réseaux sociaux, epi bagay la tèlman enève m, paske bagay la te enkli timoun. Ou konprann, moun nan t ap di ke m fè pitit li kont li, bagay sa yo. Ah, m pran telefòn mwen la, m kòmanse tape. M ap tape, m ap tape, m ap tape. Ou pa konn li? M poko voye ale, m ap tape. Epi Dipèfèk voye je gade m, li di, chéri, you okay? M di, yeah, I'm okay, I'm about to answer that shit right now. Chéri, please don't talk about D-Perfect, please. If you talk about D-Perfect, I'm gonna kill the interview, please. Ok, ok. No. Kounye a m te gon moun bò kote m nan. I don't wanna hear this man, please. Just stop it. D-Perfect nan imigrasyon, Blondedy. L ap chache paspò. E mwen k la. Nou menm nou Etazini. E nou k ap fè koze. D-Perfect, w ap chache paspò, nou an vwayaj. Poze. Epi kounye a la, epi li di m sa, li di m, e pa tout moun ki di yon bagay pou ba l reyaksyon, paske moun nan se sa menm l ap tann de ou. Epi li remonte moral mwen, li remonte, li di sa pral itil ou. Ou panse sa pral chanje yon bagay? Ou panse moun ki renmen w yo pral wè w yon lòt jan? Ou panse moun ki pa renmen w yo pral wè w yon lòt jan? Ou pa ka chanje avi moun nan, jis kite moun nan, kite l kwè sa l vle kwè. Epi m kalme m, epi aprè 2, 3 jou m vin kalme vre, m di kèt mesye, si m te reponn m t ap regrèt wi. So li enpòtan vrèman, espesyalman lè w nan nivo sa, nan nivo kote ke tout moun ap gade w, ou bezwen yon moun lè l pale avè w pou tande. So se yon verite ke li ye. Yeah, enpòtan. Epi, e m ap di mèsi, m jwenn li. M gen 13 ans siksè. Mèsi anpil Steevy Dope. Gade, e pa mwen k jere, non monchè, m gon pakèt nèg zanmi m ekip mwen yo k jere tout bagay mwen. M pa konn ki dat m ap fete. Mèsi anpil Steevy Dope, m jwenn li. One love cheri. M gen 13 ans siksè. Trè byen. 13 ans siksè, nou ka di 13 ans kote ke Tony Mix ap monte desann, e pafwa nou mete yon kalandriye ou jwe prèske chak jou, pafwa ou jwe plizyè jou, e pafwa w ap sot nan yon kwen ki lwen pou al nan lòt. Tony Mix, kòman w jere sa? Kote w jwenn angouman, enèji sa? Mwen menm ki nan radyo jodi a, gen de bagay m pa anvi fè ankò. Paske m santi m fatige. Bon, gen nan yo tou k pa, ekonomikman pa enterese m tou, paske m pa pral depanse enèji nan yo ankò. Kote Tony Mix jwenn enèji pou l soti Okap e l al jwe Okay? Apre tout siksè sa a, Kòman ou marye tèt ou avèk reyalite sa a? Sa m pral di a trè, trè enpòtan. E si yon moun vle mèt rikòde l. M ap rikòd li pou ou. Ok. Li pral sou YouTube, pa okipe w. Depi w renmen l, w ap ba l tan. W ap kreye tan. W ap ba l tout ou menm. Premyèman, dan lavi, pa gen moun ki gen tan. Tout moun bizi. Tout moun bizi. E pa janm vre. Sa se yon fòmil. D'excuse. Egzakteman. Imedyatman ke ou renmen l, m garanti w, w ap redui nan tan pou ba l tan. W ap cancel tan pou ba l tan. Depi w renmen l, depi w bezwen l, depi l enpòtan. Pa gen moun ki pa gen tan. Moun gen tan pou sa yo renmen, pou sa k fè yo plezi, pou sa k fè yo nan avantaj yo. Afè moun nan di w l pa gen tan, manti. DJ se bagay ou plis renmen? Oubyen lè w an kominyon avèk yon foul, paske ou toujou ap vann sa, ou toujou ap montre sa, ou toujou montre ke jan piblik la ap hang out ansanm avè w lè w ap jwe. Sa w pi renmen nan yo de, avèk moun yo oubyen lè w ap DJ? Avèk moun yo. Kòmsi m renmen, kòmsi m renmen, m renmen kòmsi lanmou k ap pataje an, kòmsi entèraksyon mwen ak piblik lan, kòmsi woyoyoyoy, ayayayay. So, kòmsi se de bagay ke m renmen, ou konprann? Epi kòmsi m renmen tou, kòmsi dèfwa lè m cut mizik lan, moun yo ap chante, m a moun yo, yo, kòmsi se yon bagay kòmsi, yo, e kòmsi yon moun ki pa nan mwen p ap konprann. Gen nèg ki konn di, a, misye tizè li ye. Kòmsi m pa janm vle fin jwe. Imedyatman ke gen de, twa moun devan m, pou m satisfè, fò m pa wè yon grenn moun, fòk tout moun ale, sal la vid, epi m di, bon, it's okay now, I'm done. But imedyatman gen, te gen 1 milyon moun, li vin redui a de moun, pou m satisfè, fòk de moun nan ale, se sèl mwen ki nan sal la pou kont mwen. Trè, trè, trè byen. Alò, Tony, ou se yon DJ ki soti Kafou, ou se lè w grandi, sound design. Ou pran vòl ou avèk, m ka di Barikad Crew kontribye nan sa w ye, paske gen anpil moun ki pral konnen w aprè avèk Barikad Crew. Jodi a n ka di Tony se yon DJ ki transande e ki jwe pou tout kouch moun nan sosyete a. Alò ke ou pa sote, ou pa vrèman sot nan tout kouch. Kòman Tony arive vann on nèg de on nèg ki atè a, on nèg ki sou rezo sosyal yo, ki atè avèk tout ti jèn yo, men ki rive tou genyen on seri de gwo bout konpayi, on seri de gwo lòt antrepriz nan peyi a ki asosye imaj yo a ou. Sa, se pa fasil. Gen nèg se nan klas yo popilè. Gen nèg se nan lòt klas yo pa popilè ditou. Ou menm, m estime ke ou nan tout klas. Sa se pa yon mens afè. M vle kòmsi pou tout moun respekte sa m pral di a. Kèlkeswa ti jèn ki la a, pran sa m pral di a kòm egzanp. Gen anpil moun ki pale de Tony, Tony this, Tony that. But, si w se yon ti jèn w ap vini, ou vle reyisi vi w, pran Tony Mix kòm egzanp de reyisit ak tout izolan. Poukisa? Mwen menm, premyèman, m gon staff. Fòk ou genyen sa yo rele w wi ak non. Fòk ou lwayal. Fòk ou serye. Fòk ou serye. Epi fòk ou aprann respekte mo w. Kòmsi gen moun ki di, kòman misye fè sot Kafou epi misye gen tout sponsò ki gen nan peyi a? Se yon kesyon de disiplin, prensip, epi yon staff k ap jere w. Imedyatman ke yon moun wè m nan yon sponsò, nou gen, nou konnen ke gen de sponsò ki travay avèk anpil atis, anpil jazz DJ. Jodi a la se sèl Tony Mix yo kenbe. Pou ki rezon? Tony Mix se yon black. Ou konnen la, si m te yon milat, yo t ap di, ah, yon ti milat. Ti milat ap jere ti milat. Ah, ti milat. Kounye a la, gen yon gwo konfizyon. Kòman fè Tony Mix se yon black people and sponsor? Se yon kesyon de disiplin, prensip. Epi, fò konn kijan pou vann sponsor tou. M pa vle kòmsi lè des artistes vini, w ap di, ah, ou wè nèg yo izolan yo kenbe, e Tony Mix yo kenbe. Non. Tony Mix, Izolan, Ti Joe Zeni, m ka di sa. M bay kredi a Tony Mix, Izolan, Ti Joe Zeni, se 3 atis ki vann sponsor pi byen. Sa m ba w kredi a. E Tony Mix se premye atis nan mitan de nèg sa yo, pou ki rezon? Kèlkeswa sa m ap fè a, mwen atribye l avèk yon sponsor ke m genyen. Menm lè sponsor a pa gen, pa peye m. Ou ka wè nan videyo a m ap di l, sa m ap di la, m ap di l tou. Babankou! Babankou pa peye m. Ou pa peye m tou, ou pa bezwen di l la ankò. Ok, kòm il fo pa peye m. Ok. Men, kòmsi, Guy, gen yon entèraksyon k ap fèt nan videyo a, kòmsi ou bezwen yon alkòl pou ki fè w santi w jan w vle a. E pa lòt ke Babankou. E paske Babankou pa peye m pou m pa vann li non. Ann avanse, Tony. Li manke fè m sa nan videyo a tou, wi. M ap fè on sèn avè l, m tande l pral met Babankou. M di bon m nan sèn nan w ap met Babankou. Babankou pa janm rele m. Babankou pa janm peye m. Tande Blonde. Èske w ap peye m? Blonde, ban m di w. Premye bagay m gen m di w, Babankou pa oblije rele w. Ou gon travay pou w fè pou Babankou rele w. Oh, ah, oh, ah, enben, se pou sa Babankou pa janm. Ki travay m fè la ankò? Enben, on bourèt m met sou tèt mwen pou m pouse l? Met ou, met. Babankou tande mesaj la aswè a la. Madam Delphine, ou tande? Babankou tande l. Kisa, bon, sa Babankou bezwen ankò? Pa gen pèsonn la k ap gen, ap gen sponsor pou m pa jwenn la. Guy, ou konnen depi m ap manje, m ap bon. M ap ba w ti kal. Non, non, depi m ap manje, m ap bay tou. M ap ba w ti kal. Ou pa vre, Tony? M ap ba w ti kal. M pa manje a moun? Ou poko ban m anyen. Ou menm poko jwenn. Se paske. Jis paske w poko jwenn pa vle di m pa bay. Ok, so nou pral avanse kounye a, e m pap twò etènize sou seri de bagay, so ban m salye kèlke sponsor la byen rapid, sa yo trè enpòtan pou mwen. Fò yo peye. Non, non, depi m la yo peye deja. Retire, m pa touche. Enben, apa Blonde di w mete Blonde Light. Yo, m ap fè ti pèfèk. Yo, m ap kraze sa. M pa nan serye. Ok, so nou vle remèsye Comme il faut. Waw, ou tande? Tande, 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 non. Gwo sponsor nèt, wi. Non, sa yo se san m, se kè m. Above my pay grade. No problem, but sa yo se yo menm ki, se yo ki fè nou, se yo ki fè m Tony Mix jodi an. Men fè yo fè m Blondie tou, non. Non, non, mwen fò yo fè m Blondie. Yo pral travay avè w. Donk, yo pral travay avè w. Guy, so n ap salye Comme il faut, Rhum Barbancourt, Atomic, Prestige, Welge Express Services, Paryaj Pam, Mache Ti Tony, Digicel, Joker Electronic, CK Hardware, Inoto SA, Canal Plus, Produit Bon Goût Mon Amour, Chéri de Moi, Accra Tires, Batterie LTH, APS Uniform Plus, Moto Boxer, Bon 100 000 dola la, wi. 100 000. Hola Market. Konte. Tande, ah, men mwen menm, m ap salye Blonde Light. Ok, so kounye a, kote ke nou gen pou nou jwe yo, avan ke nou avanse, nou gen 9 mas, Chill Out, n ap tann tout moun, e Sendomeng, Sendomeng, jedi, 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 Chill Out, n ap tann tout moun nan Euphoria, moun k ap sot Montréal yo, lòt kote yo, so pull up an bèt. Le 11, on private party li ye, e private party, e bon, menaj w ap la, men w p ap ka wè l. Ok. Le 16 mars, n ap gen Tony Mix Fort Liberté. Le 17, n ap Limonade. Le 18, n ap Orlando. Le 31 mars, Tony Mix, Blondedy Ferdinand, nan Oceanside, Boston City, baby. Moun Boston yo, Blondedy di moun yo, se premye fèt k ap fèt Tony Mix, Blondedy nan Boston, e le 31. 31, wi, 31 mas. N ap Boston e lakay mwen. Blonde Light, wi. M gentan di l, wi. Ah, ben, mwen menm gen, mwen menm. Oh. Ah, men show a sponsor l vin fè aswè. Non, m a salye sponsor m yo aprè. Alò, Tony, mizik sa, kolaborasyon avèk Blondedy Ferdinand pral rive. Se rete n rete, nou wè Blondedy ap voye ti pwent sou ou, ap voye ti pwent. Pa pase pa wout pa bwa, non. Rete, rete, Tony ap voye pwent sou mwen. Tony ap voye pwent sou mwen. Pa pase pa. Eksplike n kòman kolaborasyon pral kòmanse. Men kòman l te ye. M gon matant mwen. Wè. Ki abite Matinik, Wè. Gwadloup. Li rele Mirlande. Sa se matant mwen. Li di m, Tony, ah, ou konnen m renmen ti krèm Blondine nan. Silvouplè, lè w rive, fè Blondedy ban w yon krèm, pote pou mwen. Yo, sa se, e pa manti. Sa se vrè istwa. Sa se vrè istwa. M di l, bon, ok, kòm m ap wè a Blondedy m nan pwogram nan tou, m ap fè l ban m krèm nan pou m ka pote pou ou. Men Blondedy vin ale, m pa gentan jwenn avè l nan maten pou l ban m krèm nan. Kounye a m voye yon voice pou li. Ou konnen manzè pran voice la, manzè poste voice la. Sa k fè m te poste l? Se ou k poste l anvan pou ka atire atansyon ke Tony Mix ap achte krèm nan. Non, Tony monte nan yon live, men kòman bagay la pase? M te sou, m te sou. Ou pa te sou? Non. Ou pa te sou? Ah? Tony monte nan yon live, li mande kiyès ki Blondedy a. Avanse videyo a, pa lage l a 9 è ankò, lage l aprè entèvyou a. Èske se Rihanna? Lage l nan 1 minit. Èske se Rihanna? Èske se Beyoncé? Èske se on Queen? But se t on buzz li te ye anyway, so we Non, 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 men, non, jan voice la voye a. Lè Blondedy di m buzz, m di Blonde, m pè buzz, wi. M pa nan buzz. Blondedy di, depi avè m w ap di l, gade, fò fè buzz. Fò fè buzz. M di, mezanmi, madanm mwen di m Tony, mwen di w Blondedy sa, l ap fin avè w, m di cheri. E konsa l te avè nou, pa gen anyen n ka fè non. Menm Sheldon, menm Sheldon di papa. I see you in trouble, so what's wrong with you? Di Sheldon, it's not me, it's Blondedy. Li di, really, papi? Li di, yes. Monchè, pandan w pale de madanm ou, m p ap poze w kesyon sou vi fanmi ou, men m ap gade w nèg ou se on nèg ki trè ouvè sou rezo a, e pou w gon trè bòn relasyon a madanm ou tou. Madanm ou pa ba w pwoblèm lè w ap pale, w ap fose ti foto, bagay sa, madanm ou pa pwoblèm pou bagay sa yo menn? Enben, ki anbil w ap fè peye, li konn sa deja. Li konnen m pa nan anyen. Yeah, li konnen sa. Depi w rele Tony l anba vant madanm ni. Li konnen m pa nan anyen. Sa w ap di l on bagay nice? Hein? Sa w ap di l on bagay nice? Yo, li konnen m renmen l anpil, e kè m. Li konn sa. Konbyen tan n gen ansanm? Oh! E nou pral gen 14 an, hein? Wow, that's nice. Ah, lòt ane la fò m marye. Ou poko marye toujou? M poko marye. Ou poko marye a fi sa toujou? E plimen m ap plimen toujou jiska Next week, next year! Nou pral marye. Gade gwosè misye. Wow, wow. Tony, n ap fè moun yo tande mizik la? E al gade l sou telefòn. Ann tande l non, yeah. N ap tande, n ap tande. N ap tande, ann tande. N ap tande epi al gade l sou, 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 sou. Ce qui signifie videyo a gentan lage la, wi, pa vre? Kòman? Videyo a gentan lage la. E li ap gade la. Al gade l sou chèn YouTube Tony Mix la. Ann al gade. Tony voye, ok. Premyèman, m fall in love avèk Tony, ok? Paske m al jwe a Tony plizyè fwa, m like, yo, I want this guy. M vle l sou yon mizik avè m. D-Perfect was like, well, pasyans, pasyans. M ap pede voye di sou do pye l, m pa kwè di janm ale. Non, li pa janm fini. Li sa k vin sou do pye m. Li sa. On sè m. Kounye a la, lè m sot jwe, ki kote m t al jwe a Tony? M al jwe yon kote a Tony, wi. Lè m tounen, m rele Lisa. M di Lisa, I want Tony. Lisa di m, enben, depi w want Tony, ou gen Tony? M al ba w Tony. Sa vle di, matant Tony an, ou son moun. Sè Tony an. Sè m, bon Sè Tony an se fanatik mwen depi ane 2012, 2013. Bay depi nan I Love You a. M konn rele m, m di Lisa, ou raz menn. Why you always on Facebook, Blondedy, Blondedy? Li di Tony, mind your fucking business. M di ok, kite sa. Lisa sa gade, li al nan tout ouvèti biznis mwen, li toujou la. Sa se, that's my baby. So li di men depi w bezwen Tony, m ap ba w Tony. Kounye a lè m wè Lisa di m sa, m di ok. Kounye a m ale mwen m text Tony. M di yo bro, sa k ap fèt? M di yo m ta renmen gen w sou yon beat wi man. Li di m oh men pa gen pwoblèm monchè. Ah m ap rive sou ou. Ah, depi ane pase. Ba m tande l. 4 mwa oubyen 5 mwa pli ta li text mwen li di m, m ap rive sou ou wi. M di m ap tann ou cheri, m gen pasyans. Mwen menm se yon fanm ki gen pasyans tou. Ou t ap regle yon afè w tou k ap mache tou. Oh, pandan se tan m ap jere lòt dosye. Make a video. I want this video. I'm gonna put this on my Instagram. Listen. Tande, m te gon, m pral bay egzakteman kòman Blondedy fè nan mizik la. M te gon pwojè ke m ap fè a Roody pou mixtape mwen an. Ok? Imedyatman ke m nan studio an, epi nou fin fè pwojè a Roody. M di Roody, m gon beat la, m pral fè yon bagay sou li, m konnen sa se tandans pa w, se fòma pa w. M bezwen ide w. Roody di, pa gen pwoblèm. M annik rale beat la nan konpitè m, m te kot Colmix lan, epi m annik depoze l. Roody di, ban m 5 minit. Yo, m pap ba w manti. Tan nèg sa gen talan. I love me some Roody. Yo, Roody Roodboy, yo, misye rèd, man. M te tande moun ap pale de lòt moun. Tande, tande, non, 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 Guy, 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 Roody se nou menm. Guy, Guy, non, mwen menm, Roody se la famille. Roody avèk, tande, tande, Roody, Roody se nou. Guy, Roody. Keep talking, keep, ale, ale, ale. Oh, ou sou may, wi, nèg ou sou may la. Tande, Guy. Pa sa, nèg ou sou may la, wi. Guy, Roody avèk, tande, Roody avèk Bòt Jil. Bòt Jil, yo, misye gen anpil talan, misye rèd. Roody avèk Bòt Jil. M annik ba, m annik met beat la nan konpitè Colmix lan, yo nan 5 minit, Roody di vin jwenn mwen. Lè m vini, ah, ah, hey! Mizik gentan fèt. Maten an ble, men, gade, yo, m di yo. Sa se tèks Roody? Tande, yo, Woody ki ekri li menm. Yeah. Woody ki ekri, Woody di, yo, depoze sa la. Mezanmi! M di, yo, Woody, chapo ba pou ou, frè m. Chapo ba. Bòt Jules di, fè sa, vire sa, tounen sa. Yo, Woody Woodboy, Bòt Jules, se nèg sa yo ki ede m fè. Se li fè beat la tou. Non, beat lan pa li, beat lan se Vivo. Lè m voye beat lan bay. Beat lan se Vivo Beats. Lè m voye beat lan bay Blondedy, epi D-Perfect di, yo, m pral fè w fè yon lòt bagay la. Epi D-Perfect dekòtike beat la, li fè Vivo refè l yon lòt jan. Mwen menm, mizik sa, m ka di ke li reyalize ide pa m, ide Woody Woodboy, Bòt Jules, D-Perfect, Vivo epi Blondedy. Yo, mwen menm mwen di sa, Guy Wewe, m pa konnen ki pwoblèm. Mwen m ap di sa jodi an. Kèlkeswa sa k genyen an Woody, fòk li retranche pou Woody vin la pou l chita pou l pale. Mwen menm mwen di l, paske m pral di w byen, endistri a pa bezwen. I want that. Ok? So, nou pa bezwen hing hang. Nou pa bezwen lagè. Ou di gon mizik k ap sòti la le 9. Bon, mwen menm tou met apwentman le 9. Mwen menm, gade, Guy, met granmoun sou ou. Woody Woodboy! Mesaj sa e pou ou. Ban m voye yon mesaj pou Woody. Wi, wi, wi. Woody, aranje w, frè m. Ou se baz mwen, ou se gang mwen, ou se ekip mwen. M ap chita avè w pou n pale, n ap pale a Guy Wewe, fòk Woody Woodboy vin chita la, paske Woody pa sèlman pou fanatik yo, Guy pa sèlman pou fanatik yo, Woody se pou peyi a, Guy se pou peyi a, nou pa bezwen yin yang, nou bezwen linyon. Epi yon nèg ki tèlman gen talan konsa tou, man. Yo, misye just, misye. Woody posede ak talan, kòmsi se yon moun, yon djab antre sou li. Ah, yo, Woody, man. Ah, yo, fuck Woody, m ale, man. Ah, m ale, m sou, m sou. Woody twò fò. Bon, mwen menm, pa rapò a sa w sot di talè a la, yes, yes, ok, kado k ap rive pou nou la, mezanmi, ti bòs Wilfort ap gen bagay. Oh, ti kado k ap tonbe, se ti kado, ti kado. Mezanmi, chak fwa, chak fwa. Yo te vin ban m. Ou t ap mande sa, Tony, men kado, men kado, men kado, ok, men kado, Tony. Depi n vin isi a, ti bòs vide kado sou moun. Tony, se ou k t ap mande kado, men kado, brother, ok. Ayayay, pou di, ah, gen lè m pral jwe nan pwogram Euphoria a konsa, wi. Santo Domingue, hey, non, non. Look m genyen, m pral chanje l. Ou pral chanje l? Wi. Wi. Wi, wi. N ap raple moun yo ankò yon fwa ke n ap raple moun yo ankò yon fwa, pandan Tony ap ouvè kado yo, ke videyo an lage, li sou YouTube mwen, li sou YouTube Tony Mix, ok? Li sou tou lè de. Epi n ap raple moun yo ke solo ki fèt sou mizik la ke nou t ap tande an, se Le Roi Beat Maestro Blondedy Ferdinand ki fè li. E n ap raple moun yo tou ke beat lan se Le Roi Beat, se Vivo. Vivo Beats. Avèk ide D-Perfect. Avèk ide D-Perfect. Enmi m, fò di sa, Blondedy. Wi, fò m di sa. Ban m fè pwen pa m nan, ban m fè pwen pa m nan sou sa n sot di talè a, sou kesyon Woody a. Yes. Enpòtan. Pa gen M konnen w bezwen Woody. Guy pa ban mwen, ah. Mwen menm? Ah, ah. Guy, ann avanse. Men poukisa pou l pa ta bezwen Woody? Woody bezwen w, bezwen Woody. Ann avanse, Guy. Yo tou lè de bezwen youn lòt. Ann pa fè tapaj. Ann pa fè tapaj. M dakò. Ann pa fè tapaj. Mwen menm, sa w sot di a, m te di l deja. Sèl sa mwen menm, mwen gran ase pou m konnen lè w gen enpòtans, kit ou vle, kit ou pa vle, depi se de moun ki enpòtan, y ap fè nou chita kanmenm. Yes. E m te di w sa deja nan yon live. Yes. M te di, m pa bezwen moun fòse m pran responsablite m e konprann sa m reprezante. M te fè yon emisyon isi a yon lè, e nenpòt blogè al chèche l. Kote m te di nan entèvyou a, fini a bagay sa, paske nou reprezante twòp bagay pou sosyete a. M di, si w pa vle, y ap fè w chita. M te predi l. E jodi a, Blondedy fè l deja, e Tony fè l deja, e Tony di l, mwen menm, Guy Wewe Radio a pa ka gen platfòm sa pou l pran l pou l pini atis. Non, jamè. Guy Wewe platfòm nan la pou tout atis. Blondedy, one phone call. Tony. Non, mwen menm m gentan met apwentman pou li vandredi, mizik li ap sòti. Ban m fini, ban m fini, moun yo konprann. M pa ka kreye sa, epi pou m pran l m ap pini moun avè l. Jamè. Bondye t ap pini m. T ap pini w tou, egzakteman. Gon grenn bagay m ap di yon moun, si mwen te toujou di l, pa rapò a efò ke m fè tou, m p ap dakò pèsonn nèg pa montre m pa egziste, pou ou egziste pou mwen. M dakò, m dakò. Sa klè. Ou pran pòz w ap pase lè w pa konn adrès sa, mwen m ap wè tou m pa wè w tou. M dakò. So, sa se sa. Men kèlkeswa atis gen plas li nan emisyon sa. E nou resevwa tout moun. Nou pa gon kategori. Gade, mwen menm, mwen menm Guy Wewe vandredi m bezwen yon red carpet pou atis mwen, silvouplè. M tou fè demand mwen. Roody ap vin nan show a la pou la premyè fwa, oubyen pou la, m pa konnen. Silvouplè, m bezwen red carpet devan. Al chache l, mete yon red carpet devan mwen. Vandredi ap konbyen, cheri? Vandredi ap 9. Non, vandredi pa ka 9. Wi, jodi a 7, wi. Non. Vandredi 9, ya. Wi, vandredi 9. Oh, vandredi m ap jwe nan Euphoria. Wi. M ta renmen. Ou ta renmen la? Kèt. M pap, kèt, fò m ta pran private jet. Ok, menm lè l pa ta vandredi, mwen menm m di sa. Aprè album. Vandredi ap 10. Vandredi ap 10. Oh, sa vle di, Roody ap soti mizik lan jedi. Ok. Yeah. Menm lè l pa ta vandredi, menm lè l pa ta weekend sa, mwen menm mwen di sa jodi an. Aprè album Roody Roodboy la fin sòti, mwen pèsonèlman, ansanm avèk Blondedy, Blondedy, mwen menm avè w. N ap bote l, n ap vin la avè l. N ap al pran Roody. Epi n ap bote Guy Wewe, n ap vin la avè l. N ap pale a Guy Wewe pou n bote Roody vin chita la. Ou pa bezwen pale avè m. Ou paske ou prè deja. Radyo a se radyo tout atis. Ou fin pale, ok, bon, pa gen pwoblèm. Gade. Roody ap la. Ok, on moun k ap tande rikòde. Roody Roodboy, aprè album nan fin sòti, mwen menm Tony Mix, Blondedy Ferdinand, n ap pran w, paske radyo a pou tout atis, pou vin chita la, pou pale, pou nou fon entèvyou ansanm. Pale, bwè chanpay. Paske on nèg tankou Roody Roodboy, m ap di w sa, ou gen 3, 4 syèk pou jwenn yon lòt nèg konsa ankò. Yeah, se pa manti. Ann tande. Tout atis se zanmi m, tout atis se frè m. Mwen renmen Anvan nou kòmanse, anvan nou kòmanse, anvan nou kontinye, I mean, fò m salye moun yo ki travay sou pwojè an, Tony. Wi. Nou genyen Vivo Beat, se li menm ki refè beat lan, se li menm ki remanye beat lan, paske lè Tony te voye beat lan ban nou, l potko beat. So, D-Perfect rele Vivo, epi li di Vivo, men sa m gen bezwen, men sa pou fè sou beat lan. D-Perfect ènmi m. Epi D-Perfect, Vivo fè l vrèman vre. E n ap remèsye D-Perfect tou, paske se li ki ekri verse pa m nan. Ok? So, epi n ap remèsye Leroy Beats, maestro mwen. Se li menm ki fè solo a. N ap remèsye Will Dre. Ok? Se li menm ki fè videyo a. Se premye fwa sa fèt nan HMI la, yon videyo sou 8K. 8K sa? Yeah. Yes, 8K li ye. 8K. Premye fwa. Gen fon ti bese pou nou di l. Wi, wi, wi. Premye fwa. Se premye videyo atis nan HMI la ki fèt sou 8K. 8K. Yes. Se Will Dre Dre ki fè l. Ki fè l. Ok. So, depi w bezwen imaj 8K, ou deja konnen se Will Dre li ye, l pa lòt, e l p ap janm lòt. Bon. Ou konprann? Blondedy pa kouri di l p ap janm lòt, non. Non, men nan moman e de li m ap pale. Mwen, lè m ap pale de yon moun, nan moman m ap pale de li a, m pa ba l anfas. M pa bay moun, ou wè lè m ap pale de yon moun, m pa ba l anfas. Lè m ap pale de yon lòt moun, lòt semèn nan, si m tounen la, yon lòt direktè, w ap tande m di l pa gen lòt. Ou fin pale, enben, Will Dre, e ou li ye nan moman p ap janm gen lòt. Nan moman la, se Will li ye. Ok, so, le 29 avril, Magnolia Hollywood Live. Ethel Vincent Boss Lady ouvè kò. Donk, n ap salye Kay Winsler ki te fotograf sou set lan. N ap salye Fabienne, se li ki te fè makeup nan lakou Dominican Republic. N ap salye Mike Cliché, Linda, ki se li menm ki te fè, ki te abiye m, ki te stylist nou, fotograf ou an. Fotograf ou an, Tony. Electric. Electric. Yes, n ap salye Electric Photo Chéri, ou menm ki te la avèk nou. N ap salye tout staff la, tout moun ki te la, management team mwen, tout moun ki te ap sipòte. Non, se pa fini n ap fini, men anvan nou kontinye, m pa vle, m vle, pandan nou gen 40 konbyen mil moun k ap gade a, m vle bay moun sa yo shout out la pou m di yo mèsi. M pa gade odyans lan. Konbyen moun k ap gade la? 41 200. Oh! Genyen 3000 sou YouTube, genyen 2500 sou Instagram. I need a screenshot, please. Kiyès ki fè sa? W ap jwenn, yo pral anvayi Facebook la. I need a screenshot. Send me the No, no, give me one second. Send me the screenshot, please. Konbyen moun k ap gade nou sou Facebook? 40 000, Instagram gen 2300, YouTube gen 3500. Nou te gen 41, li desann a 40. Please, guys, listen. Send me a screenshot. Paske m pral fè yon kolaj. Èske gen moun ki fè sa deja? Kisa? 40 000 moun, epi 2000 moun sou Instagram. Oh, pa fè sa. Blondedy fè sa deja. You did it? Yeah, of course. Toutan, e pa yon sèl fwa, non, toutan. Oh, is that your first time? Poukisa w panse m te kreye atant lan pou ou an? Konbyen moun nou te fè dènye fwa a? Dènye fwa, D-Perfect, nou te fè 63 000 moun. 63 000. Oh non. Èske gen moun ki fè sa deja? Non, pa sèl mwen ki fè. Anybody, shut the fuck up. Let's go. Let's play this song, bro. Mwen pa santi m nòmal. Men moral mwen a zewo. M ap retounen. Mete mizik la nan tèt li pou moun yo ka tande l, ka byen enjoy li. Let's go! Alon studio gen son. Wi! I don't wanna let you go, I need you by my side, by my side, by my side. Yeah. Maten an m leve kè m pa kontan. Pataje live la a 10K, 10K pataj sou Facebook, pataje jiska 10K sou Facebook. Moun ki branche Facebook yo, mezanmi, pataje jiska 10K, epi Instagram, kontinye tag zanmi w, kontinye tag fanmi w pou nou ka fè live la gen plis moun. Facebook, pataje, 10K pataj nou bezwen. Mic lan la nan moman. 10K pataj.